M ap envite w nan legliz kote m ye a. L ap tonbe dyab? W ap envite kote n ap filme lè w tonbe dyab la epi n ap chase l. Jezi se frè m. Sa k bèl lan, jan m di w lan, si m benyen bwè gròg a misye, m ka rele l la li vin bwè gròg nou. Ou ka rele Satan. Non. Tande, m ka rele misye vin bwè gròg avè m. Se sa k fè m di ke la relijyon, li pa pèmèt moun nan evolye vrèman. Okontrè, li mete moun nan nan esklavaj, li mete moun nan nan perèz, sa ke li gen pou l fè sou tè a, li pa fè l. Byenvini sou chanèl YouTube Johanna César Official la. Sou li, w ap jwenn emisyon Echo Bleu ke ou renmen anpil la. Pa bliye, si w bezwen fè pwomosyon pou biznis ou, ou kapab kontakte nan nimewo sa yo. 509 32 63 12 22 ou 47 34 35 80. Kit ou ann Ayiti ou aletranje, pa ezite kontakte nimewo sa yo. Amis téléspectateurs, chers internautes, bonjour, bonsoir. Se Echo Bleu ki rantre lakay ou. E m espere ke ou anfòm. Vwa sa pa lòt ke vwa Johanna César. E se toujou yon plezi a chak fwa ke nou rantre lakay ou avèk yon nouvèl epizòd Echo Bleu. Wismy, kòman w ye? Ou anfòm? M salye w Johanna, m salye tout moun ki toujou la k ap gade emisyon sa sou Canal Bleu chaîne 38. Lè w sòti sou Canal Bleu, tonbe sou YouTube la e tape Johanna César Official, w ap wè tout seri demisyon ke nou fè yo. Ebyen jodi a nou pral fè yon ti pale Johanna. Tab la full! Tab la full, nou genyen Apot Jeff, nou genyen Joe Antoine, nou genyen Tawològ Jeffly Gilles ke nou pral fè yon ti pale. Nou gen anpil koze pou n pale, nou gen pou n pale de la relijyon. M panse n ap trè, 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 trè renmen sijè sa. Avan n kòmanse Johanna, m pa konn avèk kiyès ou vle kòmanse ou menm. Wi. M panse ke m ap salye Jeffly Gilles, kòman w ye, w anfòm? Bon, nou trè byen ansanm avèk Fòs Ginen yo. M salye w tou Johanna, se yon plezi pou mwen, pou m la jodi a pou nou trete si bèl sijè sa. Ya, e Joe Antoine. Bonjou, bonjou e bonswa tout moun e fidèl oditè, telespektatè Echo Bleu yo. E se toujou yon onè pou mwen chak fwa ke m jwenn posibilite pou nou twoke lespri nou, pou nou twoke kòn nou, pa nan sans goumen, men omwen twoke lespri nou pou n chanje lide, pou nou wè si n a konprann mye sa ke nou dwe konprann nan, yon fason tou pou n ka byen kondisyone aksyon ke n dwe poze e pou laveni ka miyò. Ok. E Apot Jeff, kòman w ye? Mwen byen pa gras Senyè Jezi. E m salye nou, epi m tou reponn pou Philippe. Ou kòmanse bonè papa. Li ta sipoze di konsa, mwen byen a fòs Senyè Jezi, men se pa Ginen yo. Pa Ginen yo. Se Jezi, se Jezi pito olye Ginen yo, se Jezi. Paske Ginen yo pa gen ase fòs pou mentni w an vi. Se sèl Jezi. Ok, aswè ke kout zèl la kòmanse la mezanmi, e mwen vle raple tout moun ke emisyon sa e pral gen anpil bèt li pral tonbe, ok, anpil konesans li pral tonbe, e ou menm si ou okipe, ou ka fè yon ti pyès wap fè a pandan yon ti tan, pran ti chèz ou chita, ou vin tande, vin aprann, ou menm ki vle konnen, e sitou tout moun ki fè pati de gwoup Echo Bleu yo. E map ekskize m oprè de nou menm, e dènyèman m te fèmen gwoup la pandan tout yon jounen, ok, se nou konn pou ki rezon fè m te fè l. Fòk gen prensip, ok, fòk gen prensip nan gwoup la, gen anpil nan nou. Wismy, lè Wismy pase, Wismy annik mete moun deyò fyap, fyap. Non, mwen menm depi m wè sa w fè a, e deyò m mete w. Mwen menm m te oblije fèmen gwoup la, men kounya la gwoup la ouvè ankò, donk e an nou rete avèk respè youn pou lòt nan gwoup la. Vwala. Wi, jodi a, m panse sijè ke nou pral trete nan emisyon an se, Èske legliz itil limanite? Paske, sèjousi, nou tande anpil vye bagay apwopo de legliz, ok? Jan nou te konn tande y ap pale de legliz lontan, se pa menm bagay ankò menm, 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 menm. Avan, depi w tande y ap pale de legliz, tout moun wè, ok, la, fòk nou al legliz, fòk nou konfòme nou pou nou al legliz, nou pral an prezans Senyè a, ou konprann? Men kounye a la, depi y ap pale de legliz, se kòmsi se de fatra y ap pale, la nou vrèman pa konprann, se rezon sa ki fè ke jodi a nou gen 3 envite sa yo sou plato a, nou pral pale de legliz, èske reyèlman li itil limanite? Ou pare, Wismy? Ya, m pare wi, e jan w di a, èske legliz oubyen èske la relijyon e de limanite? M anvi kòmanse avèk Jeff wi. Apot Jeff. M panse, paske ou te tou atake tawològ Jeffry. Bon, ankò mwen salye nou tout sou plato a, epi m salye tout fanatik Echo Bleu yo. E se yon plezi li ye pou nou pale èske la religion oswa èske legliz itil limanite? Anpil moun konn di legliz pa itil anyen nan peyi a. Men an reyalite, fo legliz ka pa itil anyen. Men legliz Jezi Kris la itil. Ban m pran yon ti bagay ki trè senp avè n. Yon moun ki ta yon malfektè nan yon zòn ki t ap manje yon moun, detwi yon fanmi. Lè l vin konvèti, ou wè valè moun ki p ap mouri ankò. Gen plizyè moun ki p ap mouri nan. Si menm pi gwo kriminèl ki ta repete nan mond lan konvèti. Men kanmenm, grenn kriminèl sa k konvèti a, se yon byen sosyete a jwenn. Paske lè l vin konvèti, li p ap kenbe sa l konn kenbe yo ankò pou l fè sa l te konn fè yo ankò. Menm nan bò sa, legliz, lè yon moun vin antre legliz, li itil sosyete a yon gwo bagay. Paske si yon moun se yon kriminèl li ye, donk nenpòt moun, nenpòt moun nan mond lan, sitou an Ayiti, si tout konvèti, ou p ap tande jan peyi a konsa. Ou p ap tande tan kote bloke, tan kote bloke, tan ap bay pwoblèm. Se ke menm yon moun ki te nan lemond ki vin konvèti, sa sosyete a gentan itil gwo, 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 gwo bagay. Alò, an gwo, legliz ta dwe konnen misyon l se sosyo-espirityèl. Lè ou di sosyo-espirityèl, li non sèlman l pale de preche moun syèl, men fò l fè moun nan konnen tou l ap viv sou latè, an menm tan l konnen l pral nan syèl. Donk, lè yon legliz ta nan zòn nan, non sèlman li pale w de Jezi Kris, fòk li fè w konnen tou, nan Jezi Kris w ap pale a la, ou di se yon bèl palè, ou pral nan yon bèl palè. E ke si w pral nan yon bèl palè, se ke ou wè moun ki fè palè sa, se yon moun ki pwòp li ye. Se nòmal tou ou menm, si w se yon legliz k ap preche moun bèl palè, fò w fè anviwònman w bèl. Fò w fè anviwònman w bèl. Paske, lè Kris li menm li te rive, li te ede tout moun. Li te ede ni pòv, ni moun ki pa konn li, ni moun ki nan nesesite. Sèke legliz li menm pou l te fè vrè travay li, fòk legliz te ka la, l ap ede moun ki ni nan nesesite. Nesesite pa bezwen konn moun ki nan legliz ou, kikseswa. Fòk zòn kote l te ye a, yo ta kenbe l pwòp. Fòk yo ta konstwi de bagay ki ka ede peyi a avanse ladan l. Sèke an gwo pou nou fè yon ti tranpe, legliz genyen ki itil peyi a, genyen ki pa itil tou, genyen se souse yo souse. Paske menm si nou fè pati legliz fòk nou klè. Gen ki itil, gen se souse yo souse. Kòm gen moun ki pral pale, ban m fè yon ti kanpe. Non, n ap retounen sou ou. Ou t ap ajoute yon bagay? Non. Mwen ki te anvi. Ok, ann ale, Djo. Ann ale, ann tou kòmanse avè w. E, men sa k pase. Mwen menm patikilyèman, pou n kòmanse gade sijè sa a, fò n kòmanse pa gade kisa legliz oubyen larelijyon ye. Relijyon an se yon estrikti sosyal, men ki genyen dabò yon vokasyon moral, ki gen yon vokasyon espirityèl, e lè n di vokasyon moral la, sa vle di ki chita sou yon koze de byen ak yon koze mal, o la, e lè n ap pale de byen ak mal, ni mwen ni ou, nou konnen se fas yon menm meday, depandamman de kisa w antann pa byen an, depandamman de kisa w antann pa mal la. E pou m ilistre sa m pral di w lan, prenons un cas de figure, ou leve nan maten, ou fin benyen, ou mete yon bèl chemiz blan sou ou, epi nan moman ou grangou, ou oblije manje yon ti pen ak sòs. E pandan w ap manje pen ak sòs lan, yon ti gout sòs tonbe sou chemiz blan w nan. Èske se yon mal? Èske se yon byen? Donk la, gen anpil nyans ki ka pote. Èske sòs sa k tonbe sou chemiz ou an pral deranje w pandan tout jounen an? Ou dimwens, èske w ap ka fè sifizamman ekilib pou w wè kòman w a kontinye fè sa w dwe fè san ke sòs sa k tonbe sou chemiz ou an pa deranje w? Donk, an se sans, pou mwen, byen an ak mal la se fas on menm meday. Men sa pral depann de ki pozisyon w, ki fason ke w wè l. Dezyèm bagay m t ap di, toujou nan sa ki konsène apwòch ke m ka fè sou legliz, legliz se estrikti sa a, yon estrikti sosyal ki la, ki pou pèmèt ke lòm, ou di mwens lèt imen, li atenn dimansyon iliminasyon l lan, oubyen li atenn dimansyon divin nan. Sètadi, legliz la pou l pran lòm nan, nan yon rapò, nan yon apwòch imen, epi pou l elve l nan nivo diven an, pou l mete l an relasyon avèk le diven. Donk, pou mwen, se sa legliz fè. E lè n ap gade pratik prèske tout legliz, kil saji de konfesyon katolik, pwotestan, eksetera, nou fini pa rann nou kont ke estrikti sa yo, yo echwe tan sur le plan sosyal, yo echwe tan sur le plan moral ke espirityèl. Donk, travay lòm nan pou l vin yon meyè vèsyon de li menm nan, legliz se youn nan pilye, youn nan enstitisyon fondamantal ki ta dwe travay lòm nan. Se vre nou konnen gen lekòl, atravè ledikasyon, ki se youn nan enstitisyon yo, nou gen lafami. E vwala ke lafami fin kraze nan peyi an, ola, pa nan peyi an, nan mond lan, lafami kraze, lekòl kraze, pa bò isit sitou, e legliz pa pozisyone l pa rapò a sa. Ce qui veut dire, la mission sociale de l'église, li gentan tonbe. Dezyèmman, ann gade atitid, konpòteman e reyaksyon yon ekip lidè eklezyastik. Ils sont, kòm m te kab di sa la, yo se bèje k ap mennen twoupo a. Pandansetan, bèje sa a, vrèman, li lese a dezire pa konpòteman l tou e tou. Donk, si ke w pa gen edikasyon, si ke w pa gen moralite, si ke ou pa gen yon prezans sosyal anndan estrikti sosyal ke w ap evolye an, li difisil pou atenn dimansyon espirityèl ke w ap chèche an. E se sa k fè jounen jodi an, gen yon bann moun ki pale, olye yo di yo pral legliz, yo di pito y ap fè espirityalite. Sètadi, y ap elve yo, ki se èt imen, y ap elve yo nan yon dimansyon divin. E gen yon bagay tou pou n kòmanse mete anpil aksan sou li. Eskize m si m pa vle monopolize lapawòl. Gen yon bagay fò n mete anpil aksan sou li. Anpil fwa, nan kèt di diven, oubyen nan kèt sa ki pi gran pase nou an, nou toujou wè Dye an kòm yon tas, nou wè Dye a kòm yon èt, yon nèg ak gran bab. Non. M panse ke nou dwe, li enpòtan pou n kòmanse wè Dye a sou fòm de vibrasyon e sou fòm de enèji. E se enèji sa a ki pral manifeste pa la pawòl e ki pral fè ke la pawòl la li vin tounen chè. Jezi Kris. Jezi Jeffrey ann ale paske. Pawòl la vin tounen chè ki se Jezi Kris. Ou pa dakò apot Jeff? Non, pa gen pwoblèm, pawòl la. N ap retounen sou ou. Ann ale Jeffrey. Jezi pa gen anyen a wè a sa. Bon, kòman n te kapab konprann yon sistèm ki fòme sou opresyon? Pa egzanp, ou pral wè pastè yo menm, depi w pa di wi amèn, w ap wè e lanfè a yo toujou di w e ou pral nan lanfè. Kidonk, yo toujou ap ba w madichon, yo toujou ap vin avèk de seri de bagay pou fè w pè. Kidonk, legliz fòme sou lapè. Si n ap gade e lò te gen esklavaj e nan peyi a, si n ap pran kòd nwa la, n ap wè premye atik la, kisa ke li menm li di, li di, avan menm ke esklav la li menm li kòmanse travay, fòk legliz, li pase nan legliz, fòk li batize. Kidonk, gon pakèt pwoblèm nou gen la nan moman, gon pakèt difikilte ke nou gen, legliz p ap janm kapab ede nou, sa k fè ke li p ap janm kapab ede nou, paske yo menm tou yo pou bokou nan echèk nou. Imajine avèk enèji ginen an, pastè, e nou konbat e lame Napoleon an, e menm enèji sa nou pa janm gen chans yon jou pou nou remèsye enèji sa, enèji Ginen yo, enèji zansèt nou yo, nou pa janm gon chans pou nou e remèsye paske legliz toujou gon kanpay ke li menm l ap mennen kont nou. Premyèman, nou kapab pran egzanp e mouvman rejete a. E tout bon kretyen ki entèlektyèl ta dwe konnen ke pyebwa vle di yon pakèt bagay pou nou menm. E vini koupe pyebwa, e tiye manbo, tiye ougan, e m pa kwè s on travay e ki gen rapò ansanm avèk Bondye e ki gen rapò ansanm avèk diven an. Kidonk, legliz pa vini pou yon chanjman sosyal ke nou menm nou te kapab di, vrèman, paske se menm kretyen sa yo k ale andeyò, ki kraze brize, se menm kretyen sa yo tou ki destabilize nou e sikolojikman e ki toujou ap oprese nou. Bon, ok. E nou pèmèt m ajoute yon bagay. Tankou pou m fè swit avèk sa Jeffrey di an, ann gade pou n wè, l'histoire de la religion, kèlkeswa relijyon an, li toujou travèse pa yon seri de gè. Alòske yo di nou ke moun ki anndan legliz, y ap evre pou l'amour du grand Dieu. Kisa sa vle di? Gade pou wè. Bon, ann pran bib de chevè e mesye dam krisyanism yo. Tout bib lan nèt se lagè k ladan l. Kòman on bib k ap preche lagè, ou dimwens ki ba w lagè kòm egzanp, kapab travay pou elve lòm nan dimansyon diven an? Èske gè se yon fason pou n karakterize le Dieu de la vie ou du moins e le Dieu, kòman krisyanis yo rele Bondye pa yo a? M pa konnen. Jezi. Jezi. Ki se Bondye. E menm la ankò. Lè l nan gè, li gon non. E menm, wi, le Dieu d'Abraham. Poukisa gen tout gè sa a? E gade pou wè, jounen jodi an, prèske tout batay k ap fèt yo, la relijyon gen men l tranpe ladan l grandman. Ann gade. Batay k ap fèt aktyèlman la ant Iran, Israël, e se te, wi. Pretèks lan, pretèks lan, se yon pretèks relijye, men ki vin debouche sou d'autres intérêts. Ola, des intérêts géopolitiques, etc. Ann al gade batay Risi, Ikrèn nan. La religion pa anba ap maniganse tout bagay yo. M pa tande sa òtodòks yo di nan batay k ap fèt ant Larisi ak Ikrèn nan. Ou la, se vre gen des actions géopolitiques, gen de enterè ke Larisi, Lèzetazini e Likrèn plis l'OTAN yo genyen an Ikrèn. Men ann lojik. Vrè sous bagay ki deklanche bagay la, se relijyon. Ce qui veut dire, jounen jodi an, nou kontinye ap goumen selon le Dieu d'Abraham, ou du moins au nom du Dieu d'Abraham. Men on batay ki makiye, on fason pou yo pa montre w ke la relijyon li dèyè tout bagay yo. Ou konprann? E sa, se on anje majè pou evolisyon endividi an, ou du moins l'évolution de l'homme, e se on anje majè tou pou devlopman mond lan, en un certain sens. Ok. Ann ale, Apot Jeff, ou ta di yon bagay, Joana? Wi, e m ta renmen pou Apot Jeff e. M ap reponn tout grenn bagay. M ta renmen pou fè ti panche sou sa pou mwen tou nan sa Jeffy te di a. Wi, m ap pran tout, m ap fin pran tout. Ann ale, ann avanse. Se yon presyon. Poukisa legliz oblije e toujou ap fè moun pè? Ok. Avan sa, n ap pran l depi nan tèt, rive jis nan bouch. Premyeman, si ke yon moun touye 18 moun a yon kouto, sa pa vle di pou tout moun pè kouto. Kouto pa la pou l tiye, yo itilize kouto mal. Sa pa vle di tout moun dwe pè kouto. Se menm jan lè lontan, lè yo te di yo fè tout esklav yo vini, yo itilize bib, bib pa la pou yo itilize moun, pou kofre moun. Si yo itilize bib mal, sa pa vle di se bib ki mal. Non, men se nan menm, eskize yon mosyon tou piti, se nan menm bib la yo di ke desandan Kam yo dwe esklav. Ok. Ok, m ap reponn ou, m ap reponn ou byen. M ap reponn ou byen. M ap fin pran l epi pa w la m ap pran l nan pwent. Pou m pa twouble. Se ke lè yo te vin pran Bib, lè katolisism te pran Bib pou yo fè moun esklav, Se pa Labib ki te di sa. Yo pran l, yo itilize l. Yo te konn li l pou di, yo pa ba w dwa pou li, men yo di sa k pa nan Bib. Esklav pa dwe gad mèt nan je. Esklav, men yo pa t li l, yo pa t ba w dwa pou li l. Men lè yo vin li, Martin Luther King vin tradui l, vin konnen se an laten yo te konn fè l. Li vin wè tout sa yo t ap di yo pa t bon. Sèke se pa Labib ki pa bon an, se moun ki itilize Bib la ki itilize l mal. Dezyèmman, lè legliz pa fè w pè, legliz pa di pou tout moun di amèn. Menm Kris, amèn vle di ainsi soit-il. Wi, menm jan avèk ayibobo. Ki kontrè a paw la. Ki kontrè a paw la. Paske lè yo di ayibobo, e bagay, e bagay, e ban m fèmen je m pou m di sa, bagay dyab. E, ou konprann, e, apre sa nan atake nan pwen sa. E, lè amèn Kris menm di, vle di ainsi soit-il. Wi, se verite. Labib pa fòse moun di amèn. Se ke si yon pastè, yon pastè fòse w di amèn sou non Labib, men se pa Labib ki di l. Se sa ki bagay la. Paske lè w al lopital, yo ba w yon piki, se pa medsen an k ap di w sa, lè yo touche plè w la, se pa medsen an k ap di. E pa w pa kriye, kriye non. Non, se, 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 se ou k kriye pou kò w. Lè yon moun blese yo mete yon alkòl ladan l, se pa moun nan k ap di, rele non. Se ou k santi alkòl la pou kò w. Se ke lè yon moun pran labib, yo di, yo fè w pè ak labib, sa, moun sa labib rele l mechan. Labib rele l mechan, menm jan m te ka di zam kounye a, yo pa pran zam pou ap mache tire moun. Men kounye a la, men pa zam ki pa bon an, se jan yo itilize l la k vin pa bon. Alò, Labib pa la pou l fè w pè. Labib la pou l revele w vrèman Kreyatè w la. Wi, men Labib di w konsa depi w pa sèvi Jezi ou pral boule nan lanfè. E se verite. Men se opresyon. Non, e pa pè l pè. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Son presyon l met sou ou pou sèvi l. Ban m di w yon bagay. Lòm nan pa ka evolye nan pè. Talè, talè, talè. Menm jan. Menm nan bagay mistik yo konn di w lè w di konsa si w pa fè yon moun, si w pa fè tan medikaman w ap malad. Sa bagay ap rive w. Moun nan pa fè w pè, li jis ba w verite. Si w pa fè tan beny, tan bagay ap rive w. Men pa pè l fè w pè, li jis di w verite si w pa fè l. Si ta, ok, se menm talè, non talè, talè. Se menm bagay, wi, talè, se menm bagay lè yon moun di konsa ke vrè chemen an se Jezi Kris. Si ke w pa fè l, men sa k ap, men talè. Menm Labib la di w la, li di w li bay lòm librabit, wi. Li di w gen, ou gen lechan, ou gen lechwa pou jiskaske je w fèmen. Pase konsa, ban m reponn ou librabit la. Ban m reponn ou, ban m reponn ou, ban m reponn ou klè. Ou di si m pa fè l, m pral boule kounye a ou di m pral boule Pa gen librabit. Ok, ban m reponn ou, ban m reponn ou klè. M ap reponn ou. Si ke nou di w konsa, men vrè chemen an. Si w pa fè chemen sa, w ap rive la, men sa k ap tann ou si w fè fo chemen sa. An tout senserite, èske l mete son fòk? Si Labib t ap mete son fòk, li t ap di w talè wi, talè, talè. Si talè wi, si Labib t ap mete son fòk, tout moun ki pa t fè l, li t ap touye l. Bon, si, si, talè, talè, m poko ap ba ou. Talè, men talè, ou te sot pale, ou fin repran pawòl sou pa entèl la ankò. Dakò, dakò, ann avanse, ok, ok, dakò. Si Labib mete, wè, si Labib mete son fòk, tout moun ki pa t fè l, li t ap touye l. Dayè li di, nan Detewonòm, Detewonòm 30, li di, nou gen lavi devan nou, nou gen lanmò. Alò chwazi lavi pou nou pa mouri, pa chwazi vrè chemen an pou nou, pou nou pa pran nan move chwa. Men lòm gen, gen lechwa pou l chwazi, e pa, e pa, e pa, e pa, e pa Jeffrey chwazi Ginen? E pa sèvitè a chwazi yon lòt bagay li menm? Men kounye a ou pa dakò a libabit la. Si l di talè a l di Ginen, ou di non, e Jezi pou l di. Non, kounye a sa k fè sa? Ok, ban m moutre w, ban m moutre w kote l. Ou ka di yon bagay ou panse w bon, byen di l. Ou panse w byen di l, nou di non, e sa ki bon. Ou menm ou kwè nan sa, men se sa k bon. Men nou pa di w konsa, sispann di l, ou gen lechwa si w vle kontinye di l pou w di l. Jezi li menm, lè Jezi di konsa, chwazi sa, li pa di gade, depi w pa chwazi l m ap touye nou, li pa di nou sa. Li sèlman di, tout moun ki pa pran sa, a la dènye minit men sa k ap rive l. Kounye a, si l ba w yon verite, mezanmi, oke, si l ba w yon verite, Kounye a si l t ap yon fòk, se depi w pa t fè l li t ap tou touye w. Bon l kite w fè l, ou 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 fè l. Kounye a lè w vin rive nan bout wout. Non. Men tande byen sa m ap di nou an. Se kòmsi nou pran wout sa a, epi mwen menm m pran wout sa a. M di wè wout sa a, wè si nou pa pran l, n ap rive yon lè, gon kote nou p ap ka soti. Epi si nou rete nou viv 550 an, nou vin rive yon lè vre, nou rete nou pa t ka soti. Men nou te gen libre abit pou nou te chwazi sa oswa sa. Lè nou rive nan dènye bout la, nou pa ka di se yon presyon yo te ban nou, se yon verite l te ye. Kounya la, m pral reponn ou. Non, nou talè nou pral pran mosyon, m ap reponn ni grenn pa grenn. La relijyon, li rann nou esklav. Relijyon. Ki vle di reli, talè. Li vle di reli, ki vle di reli, ki vle di relye, mare w, men le krisyanis pa rann ou esklav. Le krisyanis se yn relasyon. Kòman sa? Non, tande byen, m pral di w li byen. Lè Kris te vini, li pa t janm di nan Labib, m rele relijyon m nan krisyanism. Li pa t janm di tou, relijyon m nan rele advantis, Temwen Jewova, batis, kwèt kwèdèt. Paske nan dènye jou lè Kris pral jije tout moun, e si nou tout sou tab la la nou pa ta konvèti, e nan dènye jou, lè, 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 lè Kris pral jije tout moun, li pap di advantis avanse, temwen de Jewova la pa avanse. Li di, chak moun ap vin rann kont yo pou sa yo te fè ki mal. Li pap rele advantis. Lè Kris te vini, li vini a yon sèl bagay. Crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé. Se tou. Kwè, kwè senpleman. Alò, si ke yon moun vini nan, si yon moun vini li di konsa ke la relijyon, pa gen pwoblèm. Men swiv Jezi, li mande si ou vle. Kris pa fòse w de fè anyen. Ok, bon. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. M ap tande. Bon. Ann pran Jeffry. Ann pran Jeffry. M pa vle, m pa vle bliye. Pou l pa bliye. Joe te gentan note. Ok, ok, ok. E, tankou lè pas, lè apot la t ap pale de Ou ka pran on chemen diferan e nan relijyon ou kapab pote on konsèy bay moun nan. Men mwen, m ap ajoute pou m di w ke la spiritualité kisa ke li menm li fè, ou ka toujou pran on chemen diferan, men l ap mennen w nan sous lan. Se sa ki spiritualité a. Ou menm ou ka tout tan kretyen, an di deja w ap wè kretyen an li menm sòti nan mo Kris, E Kris lan se yon dimansyon espirityèl elve. Se lòske w ap monte frekans vibratwa w, lòske w ap. Difisil a chemen w ap pran. Kounye a, lè sa a, ou kapab pran egzanp yon mèt ki te pase sou tè a. Pa egzanp, ou ka pran egzanp Jezi. Ou ka pran egzanp Bouda ki atenn, ki atenn dimansyon kristik. Men lòske w rete nan Jezi a sèlman, lè w vin antre nan yon kad fanatik, jiskaske pou w rive e pou w di ke Jezi li menm se menm li menm ankò k Bondye a, la a li grav anpil, paske se lòm menm jan avèk nou li ye, li pase sou tè a, li atenn dimansyon elve yo. Bouda, Bouda pa t ka pran kristik. Talè, talè, ann kite, ann ale, ann ale pou Jeff. Bouda te mouri li pa t resisite. Bouda pa t janm ka pran dimansyon kristik jan ke nou pale l ni nan relijyon pa nou an. Non, non, diferan. Nou rele l sa, men nou pa sa. Nou rele l sa. Dimansyon kristik nou di a, ou pa ka pran dimansyon kristik si w pa kretyen pou sanble a Kris. Ou pa ka pran ni nan vodou, ni nan wozkwa, ni nan mason, ni nan nenpòt sa l te ye a. Si w mouri la, n ka leve w. Men se menm pwoblèm sa a, nou di ke pèp Izrayèl la. Mouri leve. Wi, yo pa kapab. Non, chè, non, sa, wè sa, menm nan dòmi, menm nan dòmi, Pou m mouri pou m leve. Men sa ke m te vle. Nekwomansi an fè sa. Sa pa kapab. Li fè l pou moun ki pa gen Jezi. Se nan avantaj sa. Li fè l pou moun ki pa gen Jezi. Moun ki pa gen Jezi, se yon poul li yo ka touye l nenpòt lè. Pou moun ki gen Jezi, tout lòt espri se bat ba devan l. Ann fè yon ti avanse. Tankou talè a, ou t ap pale de vrè chemen an, move chemen an. Je suis le chemin. Tande wi. Di, di, Ann gade pou nou wè. Senyè Jezi. Wi. Gen yon bagay ki enkontounab, m panse ke ki nesesè pou n chèche konprann tou. Gen sa ke nou rele le vrè, gen sa ke nou rele le faux. Poukisa n rele yon bagay vrè, yon bagay fo? Se pa rapò a pozisyon nou, pa rapò a sa ke yo foure nan tèt nou kòm prereki. Ola, Se pa rapò a yon ansanm de bagay nou amase pandan tout pakou nou, epi nou estime ke sa bon, sa pa bon, sa byen, sa mal, eksetera. E se poutèt sa ki fè odepa, m te pran egzanp sòs lan k tonbe sou yon chemiz blan. Tout ceci pour dire que cette histoire de vrai, cette histoire de faux, sa yo, Yo relativ. Yo, non sèlman yo nominativ, men yo mete nou nan yon sitiyasyon kote ke pou n konprann ke tout E m menm pa dakò relativ. Tande non. Yo mete n nan sitiyasyon. Yo mete n nan sitiyasyon pou n konprann ke mond lan, tout ce qui se fait dans notre cosmos, li enskri l nan yon sètèn dualité. Si m bezwen kouran la pou anpoul lan limen, fò m gen yon pòl pozitif, fò m gen yon pòl negatif. Donk, anpoul lan, li pa ka limen si se yon sèl branch m genyen. E kèlkeswa branch lan. E se menm jan an tou, nou menm antanke moun, nou pa ka fonksyone san ke nou pa eseye kenbe de pòl sa yo. Tout ceci pour dire que, sa ki enpòtan an, se pa ni sa k vrè a, ni sa k fo a, men se kòman w ap fè ekilib nan bagay la. Pou jwenn rezilta a. Ya. Se ekilib lan. Paske, fò pa w bliye, ou ka panche agoch, ou ka panche adwat. Men kounye a se ki kapasite ke w gen pou w redrese w pou w kontinye avanse. E avanse kibò sou wout k ap mennen w vers la vers la divination de votre être. E se la a, se dinamik sa a anpil nan nou, nou pa rive konprann. E se erè, m ka di se yon erè planifye. Se erè planifye sa a ke lè lidè eklezyastik, kèlkeswa konfesyon an, yo toujou fè nan gide twoupo an. Nou la? Donk, se nan dinamik sa a. E lè n ap pale de cette histoire de Jésus, jan ke m t ap di w li dènyèman, nan yon echanj ke n te genyen nan menm espas sa a, m di w ke dènyèman m te di w, Jezi se frè m. Wi, ou ka di l, men l pa sa. Jezi se frè m. E sa k bèl lan, jan m di w lan, si m benyen bwè gwòg a misye, m ka rele l la l vin bwè gwòg nou. Ou ka rele Satan. Non. Tande, m ka rele misye vin bwè gwòg avè m. Men mentnan, se nan ki eta m ap mete m pou m ale à la rencontre de ce Jésus là. Votre Jésus Christ. Non, non, non. Non, non. Ah wi. Non, non, ou pa ka rele Jezi pa m. Kòman m fè pa ka rele l lan? Non, non. Se mwen. Yeshua, Jezi. Ban m di w sa. Ah wi. Sa k fè l pa ka rele l? Paske mwen fò m. Menm nan mond mistik la, jan moun yo di, gen yon bagay yo konn rele Jezi ladan l. Jezi, Jezi sa yo konn mete sou kwa nan legliz katolik. Men Jezi Kris de Nazarèt, le kreyatè, Ou pa ka menm rele l menm. Li son zansèt. Non, non, non. Misye te mouri li pase anba tè a. Nèg kasis yo rele Jezi prèske chak tan sou teren. Nèg kasis yo wi. Frè m, ou wè, ban m esplike. Eksplike nou. Afè, le diable est tellement trompeur, se sa k fè l vin ak yon bagay pou yo fè w konprann ke e kòmsi yo vle montre w. Pa gen afè de Jezi, gen afè de la spiritualité. Non, se pa ke pa gen Jezi vrèman, non. Li te vin sou tè antanke lòm, men pa antanke Dye. Men dan la spiritualité, yo vle fè w konprann ke yo vle antre la spiritualité anndan legliz sou pretèks ke legliz è spirityèl, men se yon bagay ki trè, trè, trè byen planifye pa le dyab. Men legliz pa spirityèl? Tande byen sa m ap di w la. Tande byen sa m ap di w la. La spiritualité démoniaque à celle de Jésus se de bagay diferan. Alò, si w ap rele yon bagay, yon espri, si w ap rele yon bagay nan mond mistik. Wi, klè. Klè. E pa tout bagay pou konnen. Ou p ap konn tout bagay pou kò w. Ou p ap konn tout bagay pou kò w. Ban m di w yon bagay. Rele yon espri. Pa egzanp, ou rele yon espri nan mond espirityèl. Ou sa gen de a espri pou rankontre, kòm a gran, avèk de gran pou nou rankontre, fò w mete w nan yon eta pou w rankontre avè l. Ou antre nan yon eta espirityèl, men diferan avèk sèl de Dye. Bon, la, m Ban m reponn ou klè. Non, paske talè w te di ou pa ka rele Jezi, kounye a w di fò ou mete an eta pou n rele l. Non, m pa di e pa Jezi, non. E pa Jezi? Non, m di espri. Ah, ok, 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 ok. M panse se te Jezi. M ap pran yon egzanp avè w. Menm jan moun konn nan yoga. moun nan ap deplase kò l, osinon on moun ki vle. W ap pale de moun k ap fè meditasyon yo? Wi. M ap, m ap, m ap, wi, wi. M ap pran, bon, ban m pran bagay m pi konnen nan yon sans. Yon moun ki vle nan bagay espirityèl, satanik la. Sa w ap di a. Lontan lè yon moun vle ap detache kò l, l ap detache kò l. Li konn non wi, lè moun nan te detache kò l. Ou kapab fè yon pwojeksyon astral. Ok, ou detache kò l. Men, ou pa mete w nan, ou pa mete w nan yon eta chanèl pou fè l. Ou konprann nan fason nou di eta chanèl. Ou mete w nan yon eta espirityèl pou fè l. Pou fè l. Men, sa a, ou rele l tou espirityèl. La spiritualité. Men se pa menm jan, jan Kris di pa l la nan legliz. Nan legliz. Ki jan l di l? Men kòman Kris di l? Ban m di w Kris. Kris di li menm nan 1 Korentyen 2, tout moun pa l yo, tout moun pa l yo, men kòman yo viv. Tan yo sou latè a, pou yo ka viv espirityèl, pou yo ka yon èt espirityèl, fòk yo konpòte yo tankou moun syèl. Kòman konpòte w tankou moun syèl? Li di konpòte w tankou moun syèl se pou w viv diferan ke de jan ou wè moun ki di yo pa kretyen yo viv la. Li di lè w la ou viv tankou yon òm espirityèl. M pa bezwen ni priyè pou m al site tankou si m bezwen. Ki definisyon òm espirityèl kounye a la? Pou m eseye konprann sa w vle di a. Si n t ap fè yon apwòch definitiv de òm espirityèl. Ok. Fòk nou di moun yo n ap fè yon ti deba trè senp, Joana. W ap wè nou pa poze kesyon paske nou vle moun yo konprann, nou vle moun yo konprann sa k ap pase a. Bon, pou m byen di, moun yo abitye avèk tout kesyon relijyon sa yo deja k ap fè yo pè a. Men kounye a se konesans ki pou pèmèt yo elve an, yo pa gen aksè avèk li. Men pastè, si w kenbe tout. Gade, nou pa bliye kesyon nan non. Wi, la première démarche, wi. La première démarche. Ou menm w ap fè yon ti ralanti, ou konnen lè w pran. Nou ka fè yon ti pale, paske ou konnen lè w pran. Lè w pran se yon chapit ou ale. Wi, e mwen menm, m vle pati sou baz sa a. Mwen menm, un être spirituel, ou du moins un homme spirituel, premye bagay ke l dwe fè, se chèche konn tèt li. Sa, m klè sou li. E pou w chèche konn tèt ou, gen yon ansanm de travay ke w dwe fè sou tèt ou pou epire w, e sesi kotidyènman, de manyè aske pou w ka atenn dimansyon espirityèl ke w dwe atenn nan. Yn fwa ke w fin fè travay sa a, ou a menm pou w ale a la rankont de kèlkeswa antite espirityèl ke w vle. Sa se nan mond satanik la. Ou ka ale, m di w mwen menm si m bezwen chita bwè gwòg a Jezi m ka bwè l. Je reprends mon discours. Donk, m ap mete m an kondisyon pou m ale a la rankont de ce Jésus la. Sa se twonpri satanik la. Quand je vous parle, quand je vous parle de, comment dirais-je, de Jésus, je ne vois pas un être fait de chair. Je vois l'énergie de Jésus-Christ, la vibration de Jésus-Christ. E se sa m swete n konprann. Eskize m wi. E lòt bagay ankò. Wi, lè n ap pale, lè n ap pale de mond satanik. Eskize m, m p ap rete twòp. Lè n ap pale de mond satanik, nou di dyab, nou di Lisifè, eksetera. Li pa Lisifè ankò. Li dyab. Wi, nou di dyab, eksetera. Men dyab la, sa l vle di? Se fòs wi l vle di. Non. Èske nou konprann sa sa vle di? Dyab pa vle di fòs. Nou menm nou defòme bagay la, nou di dyab tankou yon bagay k ap fè moun pè, k ap manje moun, patati patata, men non, li pa sa. Ban m reponn ou. Ok, ok, kounye a talè wi Joe, kounye a talè m ap vin sou ou. Sa k fè ou di dyab la se fòs? Wi. Paske se yon ansanm denèji ke w anmagazine, e ansanm denèji sa yo ba w yon sètèn kapasite pou reziste pa rapò a tout yon seri datak. Dyab se fòs. Ok, ok, kounye a ann ale e apot Jeff. Sa k fè l pa fòs? Nan mo l te soti a, nan mo l te soti a, l vle di rebelyon. Li te Lisifè, Lisifere, Lisiferus ki vle di apòte lalimyè. Le jou ke li vin pa bon ankò, Bondye rele l Satan, ki vle di rebelyon. Epi Bondye tou di konsa, li se, li di, Apocalypse 13, li di li se dyab, li se Satan, li se sèpan ansyen. Li di, Satan, ki vle di, rebelyon, dyab, ki vle di akizatè, epi sèpan, li di l se sèpan ansyen. Alò, lè sitwayen nou, frè nou, Jo di, pou w vin viv, mete w nan dimansyon pou w viv, pou w wè avèk Jezi. Alò, Satan twonpe l, li rele yon espri Jezi. Men Jezi, le Kreyatè, ki kreye mwen menm, ki kreye ou menm, ki ba w souf de vi sa a, ki kreye frè, ki kreye Jeffly, ki te dwe di nan non Jezi, li te di nan Ginen yo talè a la. Non, pa nan Jezi. Ou poko, li twòp pou ou, ou konnen l on lè. Ki, bon, m grandi nan legliz, mwen se te pou krezi gen nan legliz. Ou te ka grandi nan legliz, ou pa t grandi nan Jezi Kris. Gen la diferans. Gen mennen timoun legliz, gen ti mennen timoun nan Jezi. Alò, lè on moun di konsa m ka pran fòm pou m al rele Jezi, sa li ka bwè gwòg avèk Feliks. Men kisa, men ki pwoblèm ki gen? Li ka bwè gwòg avèk Jezi. Ou pa, ou nan yon kad fanatik. Ou pa asepte ke nou ka pase plizyè chemen nou jwenn menm, nou tonbe menm kote a. Non, non, ou ka pase plizyè chemen nan lòt kote. Men nan Jezi, gon sèl chemen. Paske le poukwa? Kris di je suis le, li pa di un, li di le chemen. Èske ou menm ou pa itilize 4 eleman yo? Ki 4 eleman? Lè w ap respire a, ou konnen w ap di men Bondye k ban mwen, li ba nou tout. Wi, li k bay tout bagay. Nenpòt jan w ta rele l, tout a été créé par lui et pour lui. Nou pa pale ansanm. Ann ale, ann ale Jeffy. Wi, ann ale nan 4 eleman. La Bib di tout a été créé par lui. Nan 4 eleman yo. Pa egzanp, li gen pwoblèm avèk Ginen, li gen pwoblèm avèk lwa. Lwa li menm pa definisyon se prensip inivèsèl etabli. W ap pran lwa sa yo la. Non, non, pa konfonn bagay yo. Ou pa ka viv andeyò de 4 eleman. Non, non. Non, kite Jeffy fini. Ok, ok, Jeffy ensiste. Frè m ta vle Jeffy, Jeffy m ta vle tou. Pa detaye lwa sa yo ekri konsa a avèk lwa pa w la. Non, non, non. Depi yo di lwa, yo di e lwa ginen yo, se yon prensip ke l ye. Deja w ap wè nan legliz ou ka fè tout dezòd ki genyen, men nan kesyon vodou ou pa ka fè dezòd. Kote w fè dezòd la e kote w peye l. Yo manje w. E pa yo manje w. Tou eksplike sa w di a, nan legliz ou ka fè tout dezòd la. Ou kapab fè tout dezòd, paske pa gen okenn enèji vrèman vre. Kisa w vle di pa la? Oh. Oh wi, ou kapab fè tout dezòd wi. Pa egzanp, ou gen dwa wè pastè a li menm ka kòmanse kouche tout fidèl yo apre l pran yon ti inosan, Li fè l marye ansanm avèk li. Tout sa yo e dezòd ke yo ye. Ok, donk sa vle di la, pastè a mèt fè tout sa l vle a, pa gen anyen ki ka. Nan vodou, maji seksyèl la, yo konnen l. Yo konnen ke seksyalite a, li sakre. Ou pa ka fè l nenpòt kòman. M pa dakò avè w non, Jeffly. Ou konn sa fè, m pral kite w avanse wi. Èske w konnen gen ougan la ki konn fè moun kouche lakay yo maten, midi, swa y ap kouche l paske yo di se lè m kouche w w ap jwenn rezilta? Ou p ap di sa non. Men kounye a lè ougan an fou, Kisa nou di de sa menm? Lè ougan an, lè w al lakay li, ou pa ka jwenn okenn travay ke l te konn fè ankò, li vin pa gen kapasite pou l fè l. Kidonk, vodou an pa gen dezòd. Sa vle di, lòm li menm ka toujou fè dezòd. Men vodou an pa gen, w ap peye l. Ok, sa vle di, Apre sa, ban mwen mo sa. Ou montre w tèlman dezòd. Ok, sa w vle di nou la, se kòmsi gen plis prensip nan vodou ke nan legliz? Egzakteman. Yo p ap janm kapab rete nan vodou, bon yo pa gen prensip. Ban m pran sa. Ou dakò, Joe? M pataje l. M pral eksplike w. Paske w ap wè kretyen an di w Bondye pa m nan. Pandan l nan menm legliz a moun nan. Apot Jeff note pou w pa bliye. Wi, talè, m pral eksplike w. E nan vodou an, si m nan kont a yon moun la, meyè atitid lan, se ta rele moun nan chita pale pou n jere kont nou an a nou de. Men si m rive nan yon moman, m nan kont avè l, m pouse l yon souflèt. Si moun nan pa reyaji, e lè sa a m pè wi. E moun nan pa bezwen limen yon balèn dèyè m non. Èske w konprann? Paske gon transgresyon ke m fè, enèji yo, yo temwen de transgresyon sa a, e ke bagay sa ap tounen nan wèl mwen, wè pa wè. E sa k fè yo toujou di w, nan vodou, plis ou pa antò, se plis li bon pou ou. Donk, le vodou, li trè demonstratif. Sa w fè a e li wè. Ok, ok, m tande sa w di a e m konprann trè byen. Men e kounya la, e gen de moun ki nan legliz, kòmsi ki nan Kris, ok, moun ki bon, bon nan Kris la, e pa moun k ap blofè moun non. Ou konn tande gen de moun k al atake li, epi moun sa al priye, l priye, l priye, maten midi swa, priye, priye, epi sa w tande a la, humm. Moun nan jwenn pa l. W al jwenn de dam misyonè, pa egzanp, ban m di w, e la pastè a va konprann mwen an, espirityalite a se yon prensip ke l ye. Pa egzanp, w ap wè de seri de dam misyonè, se de seri de fi dan le pase, jan ke yo di l nan legliz, ki te dan le mond. M byen di, m itilize langaj legliz. Yo pran twòp kou, kounye a yo di yo remèt Jezi ti rès la. Kounye a ti rès lan yo remèt Jezi an, kounye a yo vin mennen yon vi dwat. Espirityalite a se prensip ke l ye vrèman. Kidonk, difèt ke yo pa plede ap fè sèks patou, agoch, adwat, yo vin genyen enèji vrèman. Pou kapte dè enèji, fòk ou pa agoch adwat. Kidonk, yo vin gen kapasite e pou ke yo menm lè yo pwononse yon bagay, pou l mache vrèman vre. Paske yo dwat. Enben, ou pa bezwen nan legliz non, ou pa bezwen kretyen non pou w konnen ke enèji mistik lan ki genyen nan seksyalite a, ou pa dwe ale agoch adwat pou ap pataje l pou pran move enèji, e ou menm tou si w ta gen move enèji pou ta transmèt li tou. Kidonk se yon prensip ke l ye. Se sa ke m di ke la relijyon, li pa pèmèt moun nan evolye vrèman. Okontrè, li mete moun nan nan esklavaj, li mete moun nan nan perèz, sa ke li gen pou l fè sou tè a, li pa fè l. E depi w nan fanatik, pa gen evolisyon espirityèl. W ap wè nan pami kretyen yo, yo di ke Jezi pa m nan. Kidonk, ou ka gen yon Jezi, ou mache nan menm asanble ansanm avèk moun nan, ou wè moun nan pa gen menm Jezi avè w. Li gen yon Jezi prim, li gen yon lòt Jezi. Kidonk, espirityalite a li menm li diferan. Li diferan, etan done nou pa ka viv an deyò de 4 eleman yo, nou itilize 4 eleman yo. Lapawòl fè pati de youn nan eleman yo. Lè, nou itilize lè pou nou pale la, e dan le vodou ayisyen ke nou pral atribye l avèk Papa Loko. Tout sa yo, yo la pou nou. Men fòk nou fouye men pran, ann di si n ap itilize langaj krisyanis la pou nou di ke lè w atenn dimansyon kristik lan, se genyen anpriz e gen kapasite sou 4 eleman yo. Imajine ke nan kòmansman, lè w ap fè entwodiksyon, ou di ke legliz vini pou ede sosyete a. Ou pa ka ede yon sosyete evolye si ke ou menm w ap preche l povrete. Li pi fasil pou yon chamo antre nan yon je zegwi ke yon moun rich. Kidonk, ou vin fè kretyen an panse, toutotan ke li menm li pòv, se toutotan l espirityèl. Sa se yon mechanste. E lemond ap evolye. W ap fè l repete tout tan, le Dieu d'Israël, le Dieu d'Israël. Men la resamman, si se pa ameriken, Izrayèl, yo t ap toufouni l nèt. Kidonk, fòk nou pran konsyans pou nou antre nan dimansyon, an di pou nou pran konsyans de lenstan prezan, pran konsyans de lenstan prezan, se konprann reyalite w. E lòske w pral konprann reyalite w, ou pral kapab chanje l tou. Ou pral kapab fè ke lè Ayisyen an li menm, politisyen yo ap toupwizi l, ou pa al di l di tout a Jezi. Ou dwe responsabilize l. E lè sa w ap kapab di, a, antanke kretyen w ap fè yon travay pou sosyete a. Men san sa, ou kontribye tou nan echèk peyi a. Ok. Apot Jeff di l pa nan 4 eleman yo li menm. Le vodou pran nesans an Lafrik de Lwès, an Benen, pi presizeman o Togo. Yo te itilize le vodou, se pou plis moun ki pa ka koresponn avèk moun k ap toupizi yo. Se ke kote gran yo ap toupizi yo pa lafòs, yo menm se sa yo te genyen pou yo ka tire revanj de sa yo ka fè. M te ka, m ap pran yon egzanp jodi a la, yon gran nèg ka fè yon malere yon bagay, li pa gen pyès kote pou l ale, men l sèvi avè l yon lòt kote. Alò, dan le vodou, menm nesans le vodou, li pa t twò fè w byen. Dan le vodou. M si de sa m ap di a. Yo di w vodou a se prensip ke l ye. Non, tande, tande, tande. Non, non, non. M ap reponn ou tout bagay. Ok, ann kite l avanse. Afè w di, si w pa gen prensip ou pa ka vodouyizan, pa di l mesye. Talè w t ap pale, w t ap di, valè, valè, valè ke moun ki nan vodou m konnen k ap gaspiye moun, fè moun fou, dejwe moun pou granmesi. Nou fè pòz, nou fèmen je nou sou sa. Valè vodouyizan, moun nan, kon m ap pran yon egzanp mwen menm, bò lakay mwen, 12 janvye fin pase yon nèg ki te tout fanmi l mouri. Epi gon vodouyizan li gen, li gen sèlman frè l, li menm avèk yon frè l ki rele Manno, gran frè a ki rele Manno, sèl li ki vin konn de fanmi l. E kòmsi e sèl yo, Manno vin gran frè l senpleman. Yon malfektè annik pase l detwi l. Jezi l rele pou l detwi l osinon nan vodou a l pran l. Lè ke nou te wè moun ap fè moun zonbi, vodou a pou l vin fè kisa? On moun ki fin fè tout edikasyon l, fin, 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 fin gran epi w touye l, ou fè l tounen malfektè, vin fè l travay, oswa nan jaden, oswa fè l travay sou biwo san touche. Jezi ki fè l sa? osinon le vodou ki fè l sa. Men e pa nou menm Talè, wi, talè, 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 talè. Ou pran yon moun, talè, ou pran yon moun ki vini, ou ba l yon lamen moute, ou fini avè l. Oswa moun nan la, ou vide lespri l. Donk nou nan vodou, nou konn sa. Joana ka gen pil konesans lan la, m pa ka fè sa, m vide lespri l. M pran konesans li. Men l te travay pou l te gen konesans li. Jezi p ap janm fè sa. Ou p ap janm tande Jezi ansenye moun sa. Ou pran yon moun, ou fè yon aksidan, oswa ou chante antèman l, oswa ou fè yon espedisyon nan yon po krab, ou voye l al mouri. Jezi di li menm, priye pou ènmi w. Talè, talè wi m ap ba ou. Ou touye entèl, Jezi di li menm, priye pou ènmi w. Ou dejwe entèl menm pou byen l ankò, Jezi menm di ou menm nan Matye 5, si w wè yon moun pran palto a, ba l chemiz lan tou olye w nan kont avè l. Talè m ap, talè m ap reponn tout som a midi. M ap reponn sa. Ban m reponn sa avan pou m ale nan pi lwen. Kretyen, kretyen k site non m, sa, sa se moun ki pran non legliz. Menm jan m sot di w, gen de moun ki pran labib pou fè kòb, men gen de moun k ap fè sa labib di. Dayè labib di, labib afè moun on li som tèt anba dèyè moun poul touye moun, sa son lòt espri, men epa Jezi pam nan. Talè a Jody si l mouri l ka Jezi pam nan li ka resisite ou pa konnen sa? Nan sal pa kapab la pran moun ki pa gen Jezi, moun ki pa gen Jezi l ka fè sa. Talè banm di sak fè sa l pa ka fè, li pa ka fè, li pa ka fè. Pa gen moun ki ka pran zonbi ou Pa gen sa, pa gen zonbi. Amwens ke w ta ale nan dimansyon Ou pa kwè nan sa, ou pa kwè nan sa. Non, pa gen bagay sa vrèman vre. Li pa kapab. Pa gen bagay sa. Li pa ka fè fè tout bagay sa. Non, ban m di w, tout bagay gen, gen, gen. Ou gen dwa gon richès la. Non, menm talè, m pa pale, ou gen dwa gon richès la, ou pa t gentan di men kisa w ap fè bay chak timoun. Kite m fin pale. Ou mouri, yo leve w, yo di w, entèl, entèl, kisa w t ap ba li ankò? Ah entèl machin nan pou entèl entèl li ye nou kòmanse avèl. Non sa pa kapab. Sa la mwen diw li fèl avèk moun ki pa gen Jezi. Ou konprann? Men moun ki gen Jezi pa kapab. Li pa kapab. Sa mwen m ta swete yon jou m mouri ou ta eseye fè sa. Paske pa nonm nan vre non. Paske mwen diw, mwen diw, mwen diw, mwen diw, men sa ki vin pase. Men sa ki Non talè m poko, talè m ap reponn, talè m ap reponn. Pou ke le vodou ta diw itil, le vodou gen lòd. Ou gen moun ki konn vin travay lakay ou, l pot madanm ni ou pran madanm ni. Men travay li vin travay. Pafwa ou konn ap fè yon medikaman pou entèl malgre ou pap sove ou pran kòb la. Sa se mechanste. Lè yon ougan gen nenpòt 4, 5, 6 fanm li mare lespri yo epi lap fè yo viv nan yon sèl kay. Monchè se pou kesyon de kòb legliz fè sa plis wi. Non, non, non. Nou poko nan kòb. Ah ok. Nou poko, nou pral pran kòb la. Ok. Mare lespri yon moun. Pran yon moun nan mistik. Li pat renmen w fòse l renmen w. Sa son mechanste. Non, wè, wè. Men li pa itilize Jezi. Se, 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 se dyab li itilize. Non, men la guerre de 30 ans. Voye, talè, talè a sèvitè a sot di, m pral pran gè relijyon avèk. Legliz katolik, bon di w. Non, m ap pran gè relijyon an. M ap pran talè. Legliz katolik tiye plis moun a epe ke ni premye ni dezyèm gè mondyal. Legliz katolik se pa legliz de Jezi Kris. Hein, legliz katolik pa Legliz katolik pa legliz de Jezi Kris. Ah men ou vle di yon moun ki nan katolik se dyab? M pa m poko di sa. Non, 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 non. Ou ka pa dyab. Ou ka pa dyab men ou pa kretyen. Non men si w pa kretyen, si w pa kretyen ou dyab wi. Non si w pa kretyen ou pa dyab. Talè, talè, talè. Ki moun ki kretyen menm? M ap reponn ou. Ou son payen. M ap reponn ou. Ki moun kretyen menm? Talè, ban m reponn ou m poko. Talè w t ap pran pawòl kite m fini pale. Talè. E dayè pa gen dyab rete dyab. On moun ka yon sèvitè dyab. Men dyab rete dyab janm ye a. Menm jan yon moun ka sèvitè Jezi Kris, men w pap janm ka Jezi. Ou ka itilize pouvwa dyab la. Ok, m konprann sa ke w pap janm ka Jezi paske on moun tou piti. Sè, m poko, m poko pale. M pral moutre, m pral moutre klè. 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 Non, n ap bouyi. Nan opresyon m gentan gen de gwo nèg sa yo anfas mwen la. Ou vle pran Bib la pou. Mwen, m pa M pale, n ap pale. Tande. Wi, non, m pa gen pwoblèm. Non, le Sentespri bò kote. Wi, non, le Sentespri. Se ke, le vodou, mwen menm, sitou pou lòt moun, sitou moun k ap viv, ou imajine w, Ou antre nan yon fanmi ou detwi l ou pran tout gen gen de moun m konnen m rankontre Jeremi ki gen plis ke 100 zonbi lakay yo 100 zonbi pa 100 zonbi chen se 100 zonbi moun e lè w touye yon moun dan le vodou ou fè l plis krim m te ka di lè w pouse yon lè w pouse l yon bal nan tèt li paske lè w fin mete vye fòs la sou moun nan Moun nan pa mouri, li sant li konn tout sa k ap fèt. Men lè w mete l anba tè a, Si, bon, si w pa leve moun nan, si w pa leve moun nan menm ou ba l yon lòt soufrans ankò. Pase moun nan pral vin leve, l ap vin wè l anba tè a e la bagay pral touye l. Men se pa byen nou fè l. Legliz, legliz, mwen byen di talè a. Gen moun ki kap sèvi ougan, gen moun ki kap sèvi ougan, ap sèvi dyab. Moun sa, sitou pou ginen. Moun nan kap sèvi ginen, si w wè yon moun ap sèvi ginen, l ap atake moun, atake moun, li di l ap sèvi ginen, men l pa ap sèvi dyab. Ginen an la li menm, li sèlman la, si w atake l pou l pa kite w pran l. Moun nan ka gen yon dyab l achte nan tèt li. Wè, m te ka plis konprann yon moun k ap sèvi ginen. Kot mesye sa soti a tout pawòl sa yo? Alè, alè, talè, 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 talè. Si, wè, m plis fye yon moun k ap sèvi ginen ke yon moun ki gen yon dyab achte. Paske moun k ap sèvi ginen an p ap nan bay moun. Kisa k rele sèvi ginen an menm? Ah, talè, talè n ap di. Ou konnen byen sa k sèvi ginen an. Sèvi ginen, nou pa konn la. Ah, wè, ok, ok. Ok. Pou m pran nan sa w sot di a. Tande byen sa m sot di. Legliz son bagay sakre li ye. Gen de moun ki fè kòb sou non legliz. Men se pa legliz ki di l fè l. Gen de moun ki pran legliz menm jan m te ka di legliz se tankou yon metye li ye, yon lekòl li ye, m ouvè yon biznis sou non tèl antrepriz, men se pa antrepriz la ki ban m lòd. Legliz a kisa l enterese? L enterese avèk nanm ou. L enterese avèk nanm mesye Jo, nanm mesye Jeffry ki pou di si nou ta mouri nan sa nou ye a san Jezi, Li pa bon pou nou nan dènye jou a. Pa gen sa. E Gen yon dimansyon w atenn ou banm di yon bagay. Ann kite Jeffry pran mosyon sa. Wi, banm di yon bagay. Ou wè talè ou sot di on kretyen ka toujou sèvi Jezi men l pap janm ka Jezi. Wi sa w di a e verite. Sa k fè l pap janm ka Jezi? Paske w pa janm wè yon kretyen gen kapasite pou l leve yon moun mouri. Pandansetan mèt ou fè l. Gen k fè l. Yon kretyen pa gen kapasite pou l geri yon malad, chase yon demon. Oh gen k fè l monchè. Non, kretyen pa gen kapasite sa. Vin nan asanble, m ap envite w nan asanble m nan. Ou genyen de pastè ki genyen de dimansyon satanik. Bon m di w, genyen de pastè ki gen dimansyon satanik. M ap envite w nan legliz kote m ye a. L ap tonbe dyab? W ap envite kote n ap filme lè w tonbe dyab la epi n ap chase l. Non, mwen menm m pa ka tonbe. Men kounye a, si misye envite w nan peristil li epi ou rive ou pa ka tounen. Non, m pa gen peristil. M pa ka tounen. Envite m nan peristil la. N ap filme. Lè sa n ap filme. M ta renmen ke, m ta renmen ke Eko Ble, on moun pran la, l ap filme, epi m ap rive m chita konsa, m rive la. Ann pa rive nan toke kòn. Wè ta l ap pale de sondaj. Ann pa rive nan toke kòn, nan se ti bagay priyè. Men sa ke m swete n konprann. M byen di, m swete nou konprann. En matière de, comment dirais-je, kwayans, gen de diskisyon ki pa toujou enteresan. Ou la? Paske ki sa k pase? Fòk dabò, m panse nou fè efò de konpreyansyon ke nou dwe fè yo. Nou rekonèt ke la relijyon fè anpil tò a limanite. Klè, men e pa Jezi. Paske la relijyon se yon enstitisyon imèn ke l ye. Nou klè sou sa. Men kounye a la, lè n ap pale de Jezi, menm Jezi an, jan yo ba nou Jezi an atravè Bib lan, eksetera. Se yon bagay diskriminatwa. Non, non. Tande wi, tande kite m avanse cheri doudou. Ah, ok, ok bebe. Ok bebe. Wi. Tande. Note a monchè. Wi. Pa egzanp, lè pa egzanp, menm Jezi an, gon fason ke yo ba nou l. Ou la. Men, fason yo ba nou l lan, se yon fason pou yo montre nou ke se sèl opsyon ki genyen. M pa konn si w konprann non. Men mentnan, se nan ki dimansyon ou rive pou konsevwa Jezi sa a. Tankou youn nan pwoblèm ke m toujou genyen avèk anpil, anpil relijye, sitou lè pwotestan, se lè yo ap fè yon dekantasyon ant Jezi, ant Bondye, Yo montre w, dèfwa yo montre w Jezi an se li k Bondye an, dèfwa Bondye an se li k, kòman di. Yo melanje tout. La yo, m gen pwoblèm sa a mwen menm. M pa konn si w konprann non, m gen pwoblèm sa a. Paske an lojik, si ke Jezi sa a, li te vini, lè l te sou kwa, li te di, Papa, padone yo. Ou la paske yo pa konn sa y ap fè. Nèg sa l t ap adrese l, moun sa l t ap adrese l oubyen antite sa l t ap adrese l avè l la, Èske e li k pa Bondye an tout bon oubyen èske e nèg ki sou kwa k Bondye an? Donk, yo foure nou nan yon katchouboumbe kote ke vire tounen nou oblije nan goumen youn ak lòt. E se objektif premye larelijyon, mete n nan batay youn ak lòt. Tandike, nan lè pa egzanp w ap fè espirityalite, li fè ke dans un premier temps, ou makonnen tout sa ke w ye ak tout sa k anviwonnen w. Èske w konprann? E se nan dinamik sa a mwen menm m anvi ke nou enskri demach nou an. Paske tan ke nou a kouto tire youn lòt, se travay nèg Concile de Nicée yo wi n ap egzekite jiskaprezan avèk Constantin premye, yon bagay konsa. Se travay yo n ap egzekite. E m pa konn si nou pran san nou pou n li Labib lan. Tout Labib la se kontradiksyon. Bib de chevè a. Tout Labib lan. Pour avoir lu les Saintes Écritures, traduction œcuménique chrétienne, la Bible de Jérusalem, lè w ap fè analiz konparatif, m pa konnen, petèt m gen dwa pa gen limyè Bondye a, jan pwotestan yo konn di l, men lè m ap fè yon demach, yon analiz konparatif pa rapò a sa k di Tout Bib lan nèt se kontradiksyon. Tout Bib nan nèt se lagè. Men la fò n kòmanse kesyone Bondye sa a k ap envite n fè lagè. M konn si w wè non. Fò n kòmanse kesyone. Alòske, dan le vodou, ke nou estime ki pati deja dan yon prensip, respekte lavi, respekte lòt la, renmen sa k bò kote w lan, m panse otomatikman ou enskri w nan dinamik sa a, ou kòmanse kretyen. Paske yon vodouyizan konnen l pa gen dwa koupe yon pyebwa, mwayennan ke l prè pou l plante 10 lòt. E se pa tout pyebwa tou yon vodouyizan ap koupe. Èske n konprann? Donk, lè nou. Mapou ki bay dlo. Wi, wi, nou pral ba ou. Donk, tout ceci pour vous dire que Nou nan nou nan yon katchouboumbe, yo foure n ladan l. E sa vin fè ke mwen menm avè w nou pa ka met tèt nou ansanm pou n fè sa ke n dwe fè yo. Chanje peyi a. Jo, ann ale pi kout. Ann ale pi kout. Ann ale, ale. Ann ale. Mesye Jo. Rele m Jo monchè. Ok, Jo. M pa konnen ki lavi ou di vodouyizan respekte. Men menm jan m sot di w talè a. Fasilman w ka ap viv bò yon vodouyizan, w ap pwogrese nan yon bagay li detounen w. Se pa Jezi yon moun rele ki fè si mesye si Edouard, mesye Edouard ap fè yon ti kay epi yo detounen l. Se pa Jezi. Si si Joana kòmanse ap fè yon ti yon ti avanse yo yo fè l bay menm kòb li epi yo detounen l, yo degrade l. Se pa Jezi moun nan rele l fè l. Tout nan nan talè. Enèji l pa gen sou li. Ou touye yon moun talè men talè yo pa rele l Jezi men se nan vodou a ou fè sa. Dejwe yon moun ki kòmanse ap fè tankou l gen bèl avni la ou pran l ou dejwe l. Se nan vodou a ou fè sa. Touye yon timoun moun tounen lougawou al pike yon timoun. Se se pa e e Apot Jeff e pa sèl e pa sèl nan vodou a. Non non yo pa ka talè li di konsa nan vodou a yo resevwa nan yo respekte lavi. Talè. Ou gen dwa nan vodou an ou pa vle fèl. Talè men ou pa ka di ou respekte lavi. Apot Jeff èske ou konnen èske ou konnen isit la pa ka gen 2 legliz youn anfas lòt? Depi sa la lòt la anfas ou lap detwi w kanmenm. Map retounen redi l ankò. Nan Jezi. Alò sa yo pa nan Jezi, legliz sa yo pa nan Jezi. Yo pa nan Jezi. Ebyen si wap koutonnen sou dwèt ou apot Jeff, genlè nan tout legliz ki nan Ayiti, genlè se on grenn On grenn ou de. Pase gade, pase nan Kris. Nan Kris, menm kretyen an tou li gen yon Jezi. Nan Jezi, wi, gade byen, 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 menm jan. Paske Kris on modèl li ye. Jezi Kris se on modèl li ye. Li di w men mach a swiv. Aime ton prochain comme toi-même. Sa w pa ta vle moun fè pou ou, sa w ta vle moun fè pou ou, fè l pou li. E youn nan kòmandman nou plis pa respekte. Li di, li di, li di, non e pa nou. Ou konn pa, ou konn pawòl sa Bib la toujou di. Talè, talè, talè. Li diferan avèk pou ta di, nan vodou, nan la sòsèlri, nan rozikrisyen, nan lama nenpòt sa l te ye a la. Ou renmen, ou pa dwe renmen frè a sè w nan. Talè, talè men sa m ap di w. Men sa pa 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 sa m di w. Èske se kretyen k mete yon bann chanprèl deyò? Chanprèl pou si l jwenn moun pou l manje. Tande. M talè wi, kite kite m fin pale wi e e e mesye Jeffrey, Jeffrey ou Jeffrey. E pa kretyen k mete yon bann blengendeng deyò. E pa yon kretyen k mete bizango deyò. Bizango sa sa ap chache a, yo p ap chache chen, y ap chache moun. Ni chanprèl la, ni zobop la, talè, ni blengenden nan. FBI, CIA, nou menm nou pa ka gen kò sekrè pa nou. Ok. FBI, CIA p ap chache moun pou l manje. Men blengenden, talè, talè, men blengenden, blengenden, zobop, e, Kovre. Kòvre, non, sa vre, chanprèl, blengenden, zobop, lougawou, plakata. Tout sa yo, bann yo mete a, e pa moun y ap chache, e pa FBI y ap chache moun ki pou arete, y ap chache moun pou manje. Lè on lougawou deyò, non, on baka deyò, l ap chache moun pou manje. Ou wè yo deja? Ou wè lougawou deja? L ap chache moun pou manje. M poko ap reponn sa. M poko ap reponn sa. M ap chache moun pou manje. Men ou konnen l reyèl. Ou konn sa l ye, ou konnen l talè. Kòm dans la maçonnerie, dans la maçon, maçon, la maçonnerie avèk. On ti mosyon tou piti, wè rit sa se kretyen ki genyen l wi. Paske lè w ap bwè diven an, lè w ap manje pen an, se chè Jezi w manje. Lè w ap bwè diven an, se san Jezi w bwè. Talè, piti padon, talè. Èske se nou ki vin ak bagay sa? Ban m di w, ban m di w bagay. Rit lan e nan krisyanis li ye. Talè, non, talè, talè. Pito, ok. Yo di ke se san Jezi diven an ye. Gen yon moun la. Pen an se chè Jezi. Ban m di w yon bagay. Gen yon moun la. Donk kretyen yo se kanibal? Kanibal. Èske si w jwenn, gen yon moun la, mete l manje diven, mete l manje, mete l manje pen, mete l bwè diven. Epi mete yon pitit ou ba w malfektè. Kiyès n ap pè? Moun k ap manje chan? M p ap pè youn non. L'action vaut l'acte. L'action vaut l'acte. Tande, ban m di w bagay. Pito tout kretyen ta deyò, y ap bay moun pen a diven. Ke yon kretyen deyò, si w ap mache, yo pouse w yon kout lè, oswa yo pouse w yon kout nanm, oswa yo pouse w yon kout zonbi, oswa yo flache w. Pa bliye, talè, kout poud ki antre nan ayè m te wè w, piga sèren, pa tente, 3 segond. Medsin, tout sa yo se pou detwi moun yo ye, se pa legliz ki envante yo, se le dyab ki envante yo, pou byen lòm, mesye, afè yon moun di m le vodou respekte, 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 m pral pale w sou li, m pral pale w sou li, afè yon moun pou di w, afè yon moun pou di m, talè m ap bay li, talè m ap bay li. Nan fen emisyon an, n ap fè Jeffry fè yon kat pou apot Jeff. Afè yon moun di, afè yon moun di konsa, afè yon moun di konsa. E vodou respekte lavi moun. M pa konn si gen yon lòt branch. Men ni nan la sòsèlri, ni nan vodou, ni nan rozikrisyen. M di w sèlman, e pa lavi moun li respekte non. M ka fè, m ka gon bagay. Ginen. Paske li pa fasil a tire sou moun. Li konn la pou l pwoteje, bay te, bay lòt bagay, si w ap, si w, si w dèyè detwi l, la detwi. Se sa k fè si yon moun di konsa, li gen ginen nan tèt li, l ap dèyè atake moun, ou ka di ke, en en, misye pa gen ginen non, l ka gen yon lòt dyab ki, ki sou do ginen. Se sèlman moun sa yo m te ka di, non, avèk, avèk, e, ki konsa. Men, Ban m mete yon bemòl pou ou. Talè avan w met bemòl la, yon bedi m ap bezwen. Nou fè deba a vrèman, men nou pa aprann moun yo anyen. Ok, ale, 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 ale. Ban m di w. Fò nou aprann moun yo a evolye. E, lè w di vodou, m raple m gen yon agwonòm ki zanmi m, ki te di m sa. Vodou an, se yon twou san fon ke l ye. Se se petèt meyè fason ke l te genyen pou l te eksplike m sa l te vle eksplike m nan. Kisa m vle di pa la? Au fur et à mesure, dabò, tout sa k fè diferans lan ant on moun ki nan vodou k ap fè move zaksyon ak on moun k ap fè bon aksyon, se deja kiyès ou ye. Si w s on moun ki petèt gon anime de trè movèz entansyon, se sur gen de enèji ki abite w, se move aksyon w ap poze. E sesi, sa m di w lan li osi valab pou kèlkeswa moun nan, kit ou se pwotestan, katolik, vodouyizan et autres. Donk, sa ki enpòtan an, e se la a m panse ke nou ale twò lwen sijè nou an, e sa ki enpòtan an, se ke nou menm, se ki moun ke nou ye. E se kèt sa a m panse n ta dwe fè. Al chèche konn kiyès nou ye, E au fur et à mesure ke n ap chèche konn kiyès nou ye, e de la etan n ap konnen ki aksyon n ka poze, poukisa n dwe poze aksyon yo, e ki bò n dwe rive a ansanm daksyon ke n ap poze yo. Paske, laissez-moi vous dire, la religion, jan ke n t ap di talè a, se yon estrikti imèn ke l ye. Se lòm ki met la religion. Men kounye a la, se kisa w ka benefisye de la religion ki ka pèmèt ke ou vin yon meilleure version de ou menm. J'insiste sur ce fait là. Être une meilleure version, une meilleure version de nous-mêmes. Sa li enkontounab. Ale à la rencontre du Christ, se paske deja w travay, ou travay ou menm antank endividi pou ke ou vin yon meyè vèsyon de ou menm wi. Menm Jezi Kris sa a, lè l t ap mache sou dlo, ou la, se paske l te yon meyè vèsyon de li menm wi ki fè ke l te ka metrize eleman dlo a. Nou la? Èske w konprann? Tande, non, pa rele, pa rele. Nou pale klè avè w deja. Mesye yo pran Jezi kòmsi te tankou yon lòm, tankou yon bagay konsa. Lè Jezi te kanpe, lè Jezi te kanpe devan tonm Zache a, li te di Zache, tande non, lè misye te kanpe devan tonm Zache a, li di, Zache e dòmi w ap dòmi, leve vin jwenn mwen an. Ou la, ce qui veut dire l'air, la parole, pawòl li an fè chè. Se metrize l te metrize. Se metrize l metrize eleman sa yo wi. Nou la, gade pou wè. Wè si mesye Johannick di nou banm 2, 5 segonn pou m di l. Kris di, au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et Dieu est la parole. E l di la parole il a maîtrisé la parole. Fèt chè. Se ke Jezi Kris se Dye li menm ki fèt chè. Il a maîtrisé la parole. Nou pratikman fini wi. La parole la Koze yo anpil wi. Bon koze yo anpil. Men sèlman avan m pa ta swete pyès moun fanatik yo pou menm jan m di kòmantè yo, kòmantè yo dwe fèt avèk senserite. Ou konprann? Fè kòmantè yo avèk senserite. Bon nèg anpil Jezi Kris 5 pral lapide m la. Ah non, non, non. Ok. Fò fèt avèk senserite. Moun pa bezwen vin wè ke sa lepè sa ap di la, sa nèg sesi sa ap di la, sa apot la ap di la. Fè kòmantè avèk respè. Ok. Ann ale, nou prale kout. Sa ke m kapab di, ann goumen pou nou meyè vèsyon de nou menm. Konsa, n ap ka atenn dimansyon iliminasyon ke nou aspire a li menm nan. Dakò? Paske la religion, c'est une affaire humaine. Men la spiritualité, c'est quelque chose de divin. Mèsi anpil. Ok. E ou Jeffy, n ap tou bat 4 la pou ou? Oh, ou te vle bat yon 4 tou? Nou p ap gen tan. E pa vre, e pa vre. E pa vre. Apot Jeff pa nan 4. Bon, pou nou fini, mwen m ap di, Tout est esprit, l'univers est mental. Tout est esprit, l'univers est mental. Kidonk, jan w konsevwa linivè la, se konsa l ap konsevwa w tou. Jan w wè bagay yo, konsa l ap ye vrèman. Pou ou menm. Ok, mwen, pou m fini, m ap di ke tout sa k te kreye, tout te kreye pou Jezi. E ni mwen, ni Mesye Jo, ni ou, ni Joana, ni Edouard, E meyè chemen moun ka pran se aksepte Jezi. Voilà. Epi amèn. Mèsi Apot Jeff. Amèn. Apot Jeff repete amèn li. Wi. E mèsi Joe Antoine, mèsi Jeffly, mèsi Ritmy, mèsi a tout moun ki t ap swiv emisyon an. Pa bliye si nou vle rewè trio a ankò, Nou kapab kite sa nan kòmantè, kite l nan kòmantè. Epi nou konnen, m gentan konnen gon pakèt moun la k pral swa lapide Jeffly oubyen Oubyen Joe. Vwala, oubyen Joe. Fò n sa, ok. Mèsi e a Wilguens Lexy, tout moun ki pral pataje emisyon sa. Mèsi a Wilguens Lexy. E medam pa bliye kwafe mwen ap tann nou tout se la pou nou al pran sèvis nou. Adrès lan se nan rue Louverture. Anfas gran Sogebank lan, oubyen monte sou Instagram, TikTok, Coiffez moi Salon, al fè tèt nou bèl, al fè zong nou bèl, epi Yami Store ap tann nou, nou bezwen bèl kòsaj, bijou, parfum, pwodwi eklèsisan, bèl jeans, sandal, tou sa nan Yami Store, Instagram, TikTok, Yami Store, oubyen adrès lan li nan konplèks Galeria a ki bò legliz Sen Terèz lan, Petyonvil. E pou tout pwoblèm mistik yo, Alexandre Lamour, ap lage l pou nou, ok, Prince Télé pou tout bèl shoot foto yo, vwala. Mwen bon anpil, a la prochèn, bye bye. Vodou se nanm nou. Ou menm ki gon pwoblèm mistik, ou menm ki pèsekite pa movèzespri, pa ezite kontakte Alexandre Lamour nan 47 39 51 41 oubyen 38 55 92 15. Avèk Alexandre Lamour, rapid pwoblèm ou rezoud. Li chita kò l nan Platon Gosselin komin de Kochon Gra, Jakmèl. Byenvini sou chanèl YouTube Johanna César Official la. Sou li, w ap jwenn emisyon Echo Bleu ke ou renmen anpil la. Pa bliye, si w bezwen fè pwomosyon pou biznis ou, ou kapab kontakte nan nimewo sa yo. 509 32 63 12 22 ou 47 34 35 80. Kit ou ann Ayiti ou aletranje, pa ezite kontakte nimewo sa yo.